Hey guys, so jodi a m vini avèk yon ti video pou nou. Video sa mwen vini pou nou, se kote m ap fè cheve m pou kont mwen. So mwen pa t ap fè video, e lè m wè cheve a vrèman bèl, mwen di fòk mwen fè yon ti video pou mwen ka montre nou jan nou ka penyen tèt nou pou kont nou byen fasil. Ok? So la mwen pral trase cheve a pou mwen ka penyen. Nou wè jan mwen gentan kòmanse penyen, mwen pa t fè tout video an, paske mwen konnen m pa t ap fè video. E lè m wè cheve a vrèman bèl, mwen di bon m fè yon ti video pou nou. Sa se bagay mwen moutre nou mwen pase nan cheve a, ki kenbe cheve a like, ki fè cheve a vrèman bèl, ok. Epi tou la, mwen pral pran alonj pou m kòmanse penyen an. Ret swiv avè m pou nou wè jan video a pral bèl. Epi tou, m ap swete nou gade tout video a jiska lafen, ok? Gade video a jiska lafen pou nou ka wè jan nou ka penyen tèt nou pou kont nou. Sa se alonj jan m ap fè la, ok? Nou ka wè jan m ap fè alonj lan pou li ka pi easy pou mwen. So, mwen pa kache di nou, men m pa fè m mal, ok? Nou ka di èske men m pa fè m mal, men m pa fè m mal. Paske li vrèman easy. Nou pral gade pou nou wè lè m kòmanse ap penyen. Lè m kòmanse ap penyen, paske li long, mwen fè yon jan pou mwen ka fin trese l nèt. Ok? So, gade pou nou wè jan li byen fasil. Ok, timoun, mwen kòmanse trese cheve a la. Men m pa fè mal, ok? Jan mwen te di nou an, mwen kòmanse ap trese cheve a la. Ok? Ret swiv pou nou wè. Mwen p ap ka trese l rive jan men m ye a. Mwen pral vire l pa devan. Ok? Ya, mwen vire l pa devan kounye a, epi tou pou mwen ka trese l. Epi detanzantan, fò nou demare alonj lan. Nou konprann? Detanzantan, fòk nou, jan m ap fè l la, pase dwèt nou nan alonj lan pou li pa mare. Ok? Paske si l mare, li p ap bon. Nou wè jan mwen ap penyen la. Vrèman easy, timoun, vrèman easy. Pou mwen li easy, m pa konn pou lòt moun. Gen moun ki pa ka fè, ki pa ka trese yon très, ok? So, pou mwen li vrèman easy, timoun. So, nou wè jan mwen ap penyen pou kont mwen. Vrèman bèl, timoun. So, mwen pa t gen moun pou te kenbe kamera pou mwen. Vrèman, jan m te bezwen nan. Mwen just fè l konsa. Nou wè kounye a, mwen mete l nan bouch mwen. So, pou mwen ka trese l, paske li vrèman long. Paske m pa ka trese l rive jis, konprann jan m di nou an? Mwen a trese l. Pafwa li long, epi tou mwen a trese l. Tanzantan long, mwen a trese l, ok? Pou mwen ka trese tout pwent lan nèt. Li vrèman fasil, timoun. Ok, gade videyo a nèt pou nou wè jan cheve an ap soti, ok? Pou nou wè jan li vrèman bèl, jan li vrèman easy. Ok, guys. Ok, guys, kounye a m pral kòmanse avèk yon lòt très, jan nou ka wè a. So, peny lan te tonbe, m t ap pran. Nou wè jan cheve a bèl, li vrèman bèl, timoun. Vrèman bèl. M pa bezwen al depanse yon 250 dola pou sa, ok? Hey, li vrèman nice. So, m pa vle videyo a twò long, non. Bon, si m te gen miwa pa dèyè, se sa nèt. Men li byen trase. Paske m te gen yon ti peny pwent fen yo, nou wè, avè l m trase l byen bèl. Nou konprann? M trase l byen bèl, epi tou m mete yon ti jèl pou l pa fè plim. E pou sa m mete l. Pou sa m mete ti jèl la pou l pa fè plim, nou konprann? Men alonj sa li vrèman fè plim. Pwochèn fwa m ap achte ladann nan, li vrèman fè plim. Si m pa t konn penyen, li t ap mare nèt mwen menm, timoun. Sa se alonj ti jèl mwen mete pou cheve a pa mare, pou l pa melanje a lòt, nou konprann? Se konsa mwen fè tèt la bèl. Epi tou la, m ap montre nou avè alonj la mwen sèvi an. So, alonj la mwen te achte li nan Salut. Ok, mwen achte li 2 dola 19 cents. Ok, mwen renmen alonj la paske li yon ti jan rèd, li pa tèlman swa. E li menm mwen te pran. Ok. Nou ka wè jan m ap fè alonj lan, mwen ap ranje alonj lan pou l pa mare. Kounye a la mwen pral trese cheve a. Ok, mwen pral trese cheve a byen trese timoun. So pa neglije share video a guys. Pa neglije kite yon like pou mwen. Epi tou, kite yon kòmantè pou nou di nou sa nou panse, èske mwen byen penyen, èske mwen pa byen penyen. Ok, m ap tann sa nan men nou guys. Please. Epi tou bay video a yon like. Ok, bay video a yon like. Cheve a te yon jan mare, sa m di nou cheve a plim. Ok, kote moun ap gade la, sa se dènye très la mwen rete la timoun, m ap trese l. Mwen penyen vrèman vit timoun. Mwen te kòmanse penyen avèk, kilè l te ye? L te ka bò zòn 2 zè, 2 zè apremidi, mwen fini bò zòn 8 è pou al 9 è. M ka di w like 6 è de tan oubyen, yeah, 6 è de tan oubyen 7 è de tan. Nou wè jan mwen mete l nan bouch mwen paske li vrèman long. Paske m pa gon moun pou t kenbe pou mwen. M pa gon moun pou t kenbe pou mwen. Se sa k fè mwen trese l konsa. Nou konprann? Ok timoun, nou gade la, mwen fini. Mwen fini kounye a la, epi tou m pral mare yo demen si Dye vle pou m ka ba yo dlo cho, ok? Ok guys, mwen leve, epi tou mwen te gentan met dlo m cho. Kounye a la nou wè mwen pral chode pwent yo. Nou wè lè w ap fè sa, fò w itilize yon gode ki gen manch oubyen yon po ki gen manch, ok? Nou wè jan m ap chode l pou kont mwen la. Dlo a te vrèman bouyi timoun. Nou wè lafimen k ap soti. Dlo a te vrèman, vrèman cho. Ok. Mwen fè l pou kont mwen timoun. Depi w bezwen tèt ou bèl, ou sipoze soufri menm ke chalè ap monte nan po tèt ou, ou sipoze reziye w paske depi w bezwen tèt la bèl. Ok. Gade videyo a nèt timoun pou nou wè jan tèt lan soti vrèman, vrèman, vrèman bèl. Ok. La, li te vrèman cho. Dlo a te cho anpil, anpil. Mwen al jete dlo sa pou m ka itilize yon lòt dlo. Ok, mwen vide li. Epi tou pou m ka fè lòt bò a. Ok guys, so la mwen t ap mouye yon twal, yon twal ki cho, epi tou pou mwen te ka pase nan cheve an. Ok, kote ki pa t pran dlo cho yo, epi tou mwen pase li. Twal la te cho timoun. Nou ka wè m ap fè ti sin. Pase l nan tout po tèt la, nou konprann, nan tout anlè, kote ki pa t pran dlo cho yo, ok. Pou li ka bèl, pou plim yo pa tèlman leve, ok. Kounye a la m fini timoun, m fini. Nou wè jan tèt la bèl. Nou wè, gade pou nou wè. Vrèman bèl. Epi la timoun mwen t ap manyen yo, mwen t ap vire pou nou ka wè dèyè a jan l byen penyen. Ok. Nou wè jan li bèl. M ap mache. Nou wè yo vrèman long, yo rive sou bouda m. Sou bouda m. Yo rive timoun. Byen bèl, byen nice. M ap vire tounen. Vire. Ok timoun, sa se fen videyo a, ok, sa se fen videyo a timoun. Sa mwen te al benyen, apre sa mwen te ranje tèt la, nou te konprann jan m di nou an. Ok, nou wè jan tèt la vrèman bèl, lè sa tout gentan seche. Ok, so, se la mwen mete fen a videyo a timoun. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, kite yon kòmantè, di sa w panse de ti tèt videyo a timoun, epi pataje l pou yon lòt ti zanmi w wè, yon ti fanmi w wè, epi tou, pa bliye envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne avèk chanèl la pou nou fè pati Team Nathou. Ok, mèsi anpil paske ou te gade tout videyo a timoun. Love you, one love pou nou timoun. So m ap vire, m ap tounen. So m t ap fè ti stil a cheve a. Ok. Bizou timoun, bye, à la prochaine pou yon lòt bèl ti videyo Natou pral poste pou nou trè byento guys. Yon lòt bèl videyo Natou pral poste pou nou. So, lòt semèn se prank sèlman nou pral jwenn timoun. Mwen ta swete ou gentan asire plas ou, gentan abòne a chanèl la. Nenpòt lè m lage yon videyo pou l ka monte sou telefòn ou dirèk. Ok? Ok timoun, so paske se bèl prank Natou pral pote pou nou lòt semèn paske mwen gentan gen tout afè m nèt timoun. Se bèl prank. Bye guys, love you. Mwah.